Bonjou tout moun, byenvini ankò yon fwa sou chanèl la. Mwen jije nesesè pou mwen fè ti videyo sa sou sa ki gen rapò a viza, a demand viza vizitè Kanada a, paske gen anpil nan nou menm k ap poze kesyon, k ap mande konbyen tan trètman dosye demand viza vizitè Kanada li menm li ap pran. Dikou, vi ke mwen gen plizyè nan nou ki poze kesyon an, m di bon, de preferans, mieux vaut ke mwen fè yon videyo de fason aske pou m kapab montre nou ki kote pou nou ale sou sit gouvèneman an e kòman pou nou kapab rive wè konbyen tan sa ka pran lè nou aplike pou viza vizitè Kanada an liy e konbyen tan y ap pran pou yo trete dosye a. Bonjou ankò, byenvini sou chanèl la. E kòm ou konnen sou chanèl la, nou pataje avèk ou tout sa ki gen rapò ak opòtinite travay aletranje, opòtinite de vwayaj, opòtinite detid. Nou pale sou tout sa ki gen rapò a prevansyon nan lasante, kòm ou konnen l deja. E vwala, se sa ke nou menm nou pataje avèk ou sou chanèl la. E byen antandi, nou vle mete vrèman yon aksan sou sa pou nou di w ke nou pa yon konseye an imigrasyon, nou pa travay ditou nan domèn imigrasyon. Videyo ke mwen pataje avèk nou sou chanèl la, enfòmasyon ke mwen pataje avèk nou sou chanèl la, li soti dirèkteman nan rechèch ke mwen menm mwen efektye sou sit gouvèneman nan lide ke pou mwen kapab ede nou si nou menm nou genyen osi pou nou ta bezwen imigre o Kanada, nou genyen yon rèv pou nou ta swa al travay o Kanada, swa al etidye o Kanada, swa imigre o Kanada pou kèlkeswa bezwen ke nou ta genyen. Vwala. Mentnan ke se di, nou pral pase sou ekran ansanm avèk ou, kòm nou te di w, pou n kapab montre ou jisteman kòman w kapab fè wè ki kote, dizon ou kapab wè ki nonb de jou ke dosye demann viza vizitè w la ke ou te fè an, konbyen tan ke l ap pran pou yo trete dosye a. Kòm mwen te di nou nan kòmantè yo, mwen te di nou nou prale sou yon paj Google, n ap tape canada.ca. Lè w rive sou canada.ca, ou wè isi a la, w ap tape délai de traitement visa visiteur. Epi, w ap vin tonbe sou paj sa a. Lè w rive sou li, ou wè yo di w ke vérifier les délais de traitement. Ban m eseye zoume l petèt, m pa konnen, li ka petèt preferab si m zoume l pou nou. Si m eseye mete l un petit peu comme ça, ok, vwala. E si nou wè sou sit ke mwen ye avèk nou la, si nou eseye swiv curseur lan, se canada.ca, immigration, réfugiés, citoyenneté, services, demande, vérifier délai de traitement. W ap jis vini la, sou yon paj Google, w ap tape canada.ca, e lè w rive sou paj la, w ap jwenn ti barre de recherche sa ki andedan sit la, w ap tape délai de traitement demande visa visiteur, l ap voye w sou paj sa. Lè w rive sou li, w wè yo di w vérifier les délais de traitement. Ok? Mwen fè videyo sa, se pou nou menm sitou ki aplike pou demand viza vizitè Kanada. Tande m byen wi, videyo a li fèt jisteman pou moun ki aplike pou demand viza vizitè Kanada e ki ap poze mwen bokou de kesyon pou yo konnen konbyen tan imigrasyon ka pran pou yo reponn yo, pou yo ba yo yon repons, pou yo konnen èske demand viza vizitè yo a aksepte ou pa. M ap envite nou, si nou pa t ko abòne a chanèl la, nou kapab toujou fè l mentnan, pataje kontni yo si yo enterese nou avèk yon pwòch nou, e pa bliye toujou mete ti pous lan pou nou kapab ankouraje mwen, di mwen ke nou enterese, nou kontan de enfòmasyon ke mwen pataje avèk nou. Ann ale. Yo di w konsa ke vérifier les délais de traitement, attendez-vous à des retards, men sa yo di nou ke attendez-vous à des retards pour certains de nos services en raison de la perturbation du travail du gouvernement du Canada, vous pouvez vous attendre à des retards dans certains services d'IRCC. Vwala, se jis yon ti enfòmasyon ke yo ba nou, men sa reponn pa fòseman toujou a kesyon ke nou te poze. N ap desann pi ba. Yo di konsa, nous avons mis à jour les délais de traitement de nombreuses demandes afin de les rendre plus précises. Comme d'habitude, m ap kite lyen an pou nou nan deskripsyon videyo a, nou menm nou kapab ale sou lyen an, n ap pral fè menm bagay la nou fè, mwen fè an, pou nou kapab wè li. Lyen sa, si nou vle gen enfòmasyon an fonksyon de tou sa yo, nou kapab klike sou li pou nou kapab kalkile délai de traitement, wè yo di découvrez ce que nous avons modifié pour mieux calculer les délais de traitement. Men sa nou bezwen an, mwen prale avèk nou dirèkteman. Yo di w ke si vous avez déjà présenté une demande, découvrez comment vérifier l'état de votre demande. Yo di w si w te gentan depoze yon demand viza vizitè, w ap prale isi la pou verifye eta de demand ou a. Lè w rive isi a la, yo di w ke quel type de demande présentez-vous? Se obligatwa pou di ki demand ke w te prezante. W ap klike sou ti flèch sa a. Wè la, w ap klike sou ti flèch sa a. Lè w klike sou flèch la la, yo di w seleksyone ki tip de viza. Èske se yon rezidans tanporè pou vizit, oubyen pou etid, oubyen pou travay? Vi ke nou menm se yon rezidans tanporè pou yon viza vizitè, nou klike sou sa. Oke? Pa egzanp, si se te refijye, ou t ap vin klike isi a. Bon, se pa la nou ye, nou menm se viza vizitè la nou bezwen. Nou klike sou rezidans tanporè, viza vizitè. Oke? Nou seleksyone l. Mentnan, yo ba nou yon dezyèm posibilite, yo di quel type de demande de résidence temporaire. Se pou ki tip de demande de résidence temporaire? La osi, ou vini, ou seleksyone, oke, visa visiteur depuis l'étranger. Sa vle di, ou menm ou deja an Ayiti, sa vle di ou à l'étranger. Ou klike visa de visiteur de l'étranger. Ou klike sou li, oke. Yo di w konsa ke à partir de quel endroit faites-vous votre demande? Ki kote ou ye aktyèlman? Si se Ayiti ke ou ye, ou pral klike sou flèch sa la pou mete Ayiti. Oke? Byen antandi, m panse ke gen moun ki petèt ka Brezil aktyèlman, ki gen yon rezidans Brezil, w ap vini klike sou lyen sa, w ap mete Brezil. Si w gen rezidans Sendomeng, w ap vini sou lyen an, w ap klike rezidans Sendomeng. La mentnan, n ap chwazi Ayiti, padon. À partir de quel endroit faites-vous votre demande? Ki kote ke ou ye, ou fè demand lan? Ou klike sou li la, n ap desann avèk ti menu déroulant sa pou nou chèche Ayiti. Oke? Oke, n ap desann, n ale un peu vite pou m ka twouve Ayiti. Nou pa vle fè videyo a twò long paske se lè l pi kout lan, se pi enteresan pou nou. Oke, men Ayiti la. Nou klike sou Ayiti. Oke, lè nou fini, nou reponn a tout kesyon sa yo yo poze la, nou fè voir le délai de traitement. Oke? Vwala, men repons lan. Yo di w konsa ke visa visiteur de l'étranger depuis Haïti, ou genyen pou tann 196 jours. Sa vle di, y ap trete dosye w la, ou genyen devan ou, yo genyen devan yo 196 jou pou yo ba ou yon repons. Oke? Men yon ti enfòmasyon ki enpòtan ke mwen vle di nou. Nou sonje ke viza vizitè la, mwen te di nou tout demach yo, yo fèt an liy. Tout demach yo, yo fèt an liy. Men, yo di yon ti complément d'information la, yo di ke il se peut que vous deviez fournir vos empreintes digitales et votre photo, données biométriques avec votre demande. Sa vle di, pa de panik, yo di w konsa ke sa ka rive ke yo mande w pou fè anpwent dijital, pou bay yon foto, epi pou fè done biyometrik. Lè y a pral rive nan etap pou yo voye w al fè anpwent dijital, done biyometrik avèk foto an, y ap voye mesaj ba ou pou yo di w ke yo bezwen pou al fè anpwent dijital, foto e pou yo kapab rekipere done biyometrik yo, y ap ba ou ki adrès, ki kote pou al fè tout bagay sa yo, epi y ap eksplike w pa ki mwayen ke w pral transmèt yo enfòmasyon an. Oke? E yo di ke ce délai de traitement ne tient pas compte du temps qu'il faut pour que notre bureau reçoive une demande envoyée par un centre de réception des demandes de visa, du temps dont vous avez besoin pour fournir les documents biométriques. OK? Yo di w 196 jou sa, anfèt, dele trètman sa, li pa pran an kont, vwala, tout sa yo, sa vle di tan ke w pral pran pou fè done biyometrik la, tan ke w pral pran si w ta bezwen voye de dokiman konplemantè. Ok? Vwala. Dènye mizajou ke yo te fè sou sit sa, se te le 18 avril 2023 a, sa vle di, yo fè mizajou sou sit lan de fason regilyè. Ces délais de traitement indiquent le temps qu'il nous a généralement fallu pour traiter la plupart des demandes complètes. Si votre demande n'est pas complète, elle pourra vous être retournée ou son traitement pourra être retardé. Yo di w si demand ou an li pa konplè, yo kapab retounen demand lan ba ou, oubyen yo kapab retarde pou yo trete dosye w lan. Sa vle di, se sa fè mwen te fè atansyon, mwen fè plizyè videyo pou m montre nou ki dokiman n ap gen bezwen, ok, kòman pou nou fè pou nou wè si nou elijib, kòman pou nou ranpli fòmilè la, m te fè tout videyo sa yo pou nou. Sa vle di, nou gen tout tutoryèl sa yo nan men nou, si nou pran san nou, nou gade videyo yo yonn pa yonn, etap pa etap, pa gen rezon pou nou pa aplike pou viza vizitè Kanada san pwoblèm avèk tout dokiman ke nou sipoze founi. Ok? Vwala. Yo di ankò, le calcul de votre délai de traitement débute à la date à laquelle nous recevons votre demande complète et se termine lorsque nous prenons une décision. Il peut varier en fonction du nombre de demandes reçues. Yo di w konsa ke yo kòmanse konte apati de lè ke ou fin founi tout dokiman yo. Sa vle di, si w aplike jodi a la w pa bay tout dokiman yo, yo poko konte jou. Men lè yo pral konte jou a, se lè ke ou fin bay tout dokiman yo, tout dosye w konplè, se lè sa y a pral kòmanse konte sou premye jou de trètman an. Ok? Vwala. Espere ke mwen reponn avèk tout kesyon ke nou te genyen yo. Kesyon nou an se te, lè ou fè demand viza vizitè la, konbyen tan sa ap pran pou yo reponn ou? Ebyen, nou di ou ke pa rapò a rechèch ke nou fè avèk ou la, ke nou montre ou kòman pou fè l la, l ap pran 197 jou pou yo ba w yon repons, mwayennan yo kòmanse konte nonb de jou de trètman yo apati di moman ke ou founi tout dokiman konplè yo pou yo etidye dosye a. Espere ke mwen te reponn avèk kesyon nou an. Espere ke nou te prepare tout dokiman nesesè yo e ke nou te founi dokiman yo de fason konplèt. Mwen swete nou deja bòn chans nan demach nou yo, c'est tout ce que je souhaite pour vous. Epi pa bliye lese yon ti kòmantè lè nou rive pou nou di dosye yo te mache, tout bagay oke pou nou. Sa t ap fè mwen trè gran plezi. E pa bliye osi pou demand viza vizitè la ou ka fè l si w gen madanm, pitit, ou ka fè l pou ni ou menm, ni madanm ou, ni pitit ou. Ok? M panse ke enfòmasyon yo, yo konplèt. Alò, vwala, se te kon, vwala, m panse ke enfòmasyon yo nou satisfè de, pa rapò a kesyon nou yo. Swete ke n ap wè nou nan yon lòt videyo e nou di ou à très bientôt, prenez soin de vous surtout, pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje e lese kòmantè yo e n ap pran le swen pou nou reponn ou. À très vite nan yon lòt videyo. Ciao!